Ay. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi an la m pase pou m di nou ke siksè m trase. Nou pral mande m kote m jwenn avèk pawòl sa? Ebyen, se pandan m ap navige sou YouTube la, m tonbe sou yon mizik ki titre Siksè m trase. E lè m tande mizik lan avèk atansyon, m twouve ke mizik sa se yon mizik ekstraòdinè. E sa k fè mwen menm, mwen tou pran tit mizik lan kòm slogan pa m, mwen di siksè m trase. Ebyen, ale sou YouTube kounya, al tande l tou, al navige menm jan avè m pou nou ka tande l tou. Ebyen m pa rete non. E talè, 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 m t ap bliye di nou sou ki chanèl pou n al tande mizik la. Ebyen, ale sou chanèl Dekòde Baby a kounya la, al sou chanèl Dekòde Baby a kounya la, epi n ap tande mizik la. Ok, m pa rete. E fè sa kounya wi. Fè sa kounya la. Kou w fin gade videyo sa la, fè sa kounya la, al sou chanèl Dekòde Baby a kounya la. Non atis la se Dekòde Baby, epi sou chanèl li a ankò, w ap jwenn mizik Siksè m trase a. Rèd rèd, ok!